Ey timoun kijan nou ye? Se Boine Cliff. Jodi a nan videyo sa mwen pral pale nou de 27 amandman konstitisyon an. An un mot yo rele yo The Bill of Right. Lè w di The Bill of Right nou pale de dwa ke ou genyen Ozetazini. Kit ou te fèk vini, kit ou te la lontan, ou ti gen tps, rezidans, citizen, ou pa gon anyen nan men w menm menm menm, ebyen The Bill of Right la se ladann pou vin tcheke pou konnen ki dwa w genyen Ozetazini. Mwen gen pou m fè 27 videyo pou m eksplike nou amandman yo se chanjman ki fèt nan konstitisyon an. Lè yo te fin fè konstitisyon an, ebyen yo te wè gen de ti bagay fò yo pase, men ladan yo fò yo detaye yo yon fason pou nou ka konprann yo pi byen daprè lalwa. Konvansyon ki te fèt pou yo te ekri konstitisyon ameriken an, li te fèt nan Filadelfya, Pennsilvani, le 14 me 1787. Ebyen, nan yon sesyon sekrè mesye yo te fè, les grands pères de la patrie, 17 septanm 1787, ta pral gen 39 delege ki ta pral siyen konstitisyon sa a. Ebyen, konstitisyon sa a, 1 an pli ta, an 1788, li t ap antre, yo t ap ratifye li e an 1789, li t ap antre an efè. Depi l fin antre an efè, gen anpil ti pase men ki fèt ladan l, anpil aranjman. Li enpòtan kèlkeswa moun ou ye Ozetazini pou konnen dwa w. First Amendment nan se amandman ki plis popilè Ozetazini. Se amandman ki gen plis deba paske l yon ti jan manke klè. Gen anpil bagay ki manke, ki yon ti jan twoub. Moun yo lè w tande yo, yo flou. Kisa premye amandman konstitisyon an di? Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, or abridging the freedom of speech or of the press, or of the right of the people peaceably to assemble and to petition the government for a redress of grievances. Kisa sa di an kreyòl? Anpil nan nou ap di, bon, ki bagay sa yo Boine Cliff di la? Li di tou senpleman, Kongrè a, li pa ka fè ankenn lwa pou li gen yon relijyon pou l di se relijyon sa pou fè, oudimwens pou li entèdi w pou l di w pa ka fè tèl relijyon. E li di tou, li pa gen dwa kreye lwa tou pou limite libète ekspresyon moun. Ann Ayiti, sa nou rele djòl mwen pou mwen, bouda m pou lapolis. Isi a, djòl ou pou w di sa w vle. Libète de la près, libète pèp la pou yo reyini de manyè pèzib pou yo mande gouvènman ranje chita yo. An nou antre nan detay. Si n ap remake, n ap gade premye fraz nan amandman, li pale nou de relijyon. Nou ta mande poukisa relijyon? Si nou retounen nan istwa, lè gran pè de la patri yo t ap antre Ozetazini, lè yo t ap kite ann Ewòp, yo te gen yon lwa ann Ewòp ki te fòse yo pratike katolik anglikan. Yo te twouve bagay sa absid, yo te bezwen yo menm pou yo te fè sa yo vle. Gen moun ki di pwotestan se relijyon ameriken, ebyen lalwa, konstitisyon ameriken an, li pa rekonèt pyès relijyon. Kit li te batis, li te katolik, li te jwif, li te mizilman, li te kretyen, eksetera, ebyen konstitisyon ameriken an pa gen ankenn, ankenn, ankenn relijyon li andòse moun pou fè. Ou granmoun, ou pratike relijyon ou vle, konsa tou ou ka di, mwen pa nan koze relijyon sa, pa gen ankenn lwa ki ka pini w. Dezyèm fraz nan premye amandman, li pale de libète dekspresyon. Libète dekspresyon se sijè ki fè plis aktyalite isit nan tout Bill of Rights sa a. Paske li twò elastik. Gen de bagay ki parèt nòmal, men gen de bagay ki parèt anòmal. Gen anpil chanjman ki fèt ladan l paske li twò broad. Kisa li di? Libète dekspresyon an, pou ou menm ki pa konprann li, li di ke ou ka eksprime w jan w vle de gouvènman an. Pa gen anyen yo ka fè nou. Sa vle di, m ka joure manman prezidan, m ka joure manman kongrè a, m ka di m pa renmen sesi, m pa renmen sela. That's my freedom of speech. Nou tande ki moun mwen di nou nou ka joure? Manm gouvènman yo. Men w pa ka joure yon antite prive. Pa egzanp, mwen pa ka al nan yon travay pou m parèt nan travay la pou m ap di sa m vle, repete mo m vle, Epi, lè yo revoke m pou yo di la libète dekspresyon m pa t pwoteje. Ou pa ka fè l. De bagay ankò libète dekspresyon li pa sipòte, men sa yo se te de amandman ankò ki fèt anndan amandman sa. Ti amandman anndan amandman sa, se libète pou boule drapo a. Ou pa gen dwa boule drapo Ozetazini aprè yon ka ki te tande nan State of Texas. Dezyèm bagay ou pa gen dwa fè nan libète dekspresyon nan, ou pa gen dwa fè difamasyon. Difamasyon ki sa l ye? Se lè w repete de mo ki pa vre, ki kapab deranje yon lòt moun. Pa egzanp, John Colon Morvan ke nou tout konnen, li te fè de videyo kote li te di Johnson Napoléon enplike nan dwòg, dilè de dwòg, raketè, pil sesi bagay, kote Johnson te di deklarasyon sa yo te fè l malad nan kè li, deklarasyon sa yo fè biznis li fè defisi. Ebyen, lefè ke se pa t vrè, se te manti John Colon Morvan t ap fè, ebyen Johnson Napoléon itilize dwa pa li a, ki se dwa pou l defann tèt li kòm yon sitwayen, li fè John Colon Morvan fè yon videyo pou l eksprime ekskiz li, paske se te difamasyon. Konstitisyon an, Bill of Rights la, li pa pwoteje difamasyon. M pa ka moute sou rezo yo pou m ap ouvè bouch mwen de yon moun, pou m ap di sa m vle de li, denigre l jan m vle, pandansetan se pa vre. Tankou la, m sonje Jimmy Danger, m pa konn si l mouri, si l vivan, se te yon mesye ki te fò nan sa k rele difamasyon. M byen kontan pa gen yon moun ki swiv li pou fè jan de videyo l t ap fè yo, paske gen de moun videyo l yo te ka te konn met dlo nan je. M ap gade Pè Jojo, yo bat Pè Jojo, paske Pè Jojo t ap di de bagay ke moun yo fristre. Gen lòt jan yo te ka fè l san yo pa t oblije fè l vyolamman. Libète dekspresyon Pè Jojo a, li pa rive yon kote pou l ap di moun Chili, moun Brezil, sesi sela, depi l deranje yo, yo gen dwa pran chemen lajistis pou li, siyen yon petisyon, fè l pa di sa. Nou wè ki valè tan m fè ladan l, se paske li enpòtan anpil. Lòt bagay nan fraz la, li di w libète laprès. Gouvènman pa gen dwa fòse yon jounal pou l di se tèl e se tèl antite pou kouvri, se tèl evènman pou kouvri. Laprès gen dwa pou l repòte sa l vle. Li pa gen dwa bay manti non, men li gen dwa pou l fè pwogramasyon l, li gen dwa pou l fè sa l vle, egzèse libète de la près li. Sa l eksplike tèt li, m p ap rete ladan l twòp. Dènye a se yon lòt ki trè enpòtan. Ou gen dwa pou nou reyini an gwoup pezibleman pou nou eksprime dwa nou, pou n mande gouvènman, pou n egzije gouvènman pou l ranje chita l. Dènyèman la, ansyen prezidan Trump te fè yon deklarasyon, l di Ayisyen ap manje chen chat. Men konstitisyon an, premye amandman sa, li ba w dwa kote ke 20, 30 mil Ayisyen ka pran lari a pezibleman, mande Trump pou l prezante w eskiz, se pa vre sa l te di a. Pa gen ankenn leta ki ka entèdi w fè sa. Ou lib pou eksprime ekspresyon w, pou mande gouvènman an pou li fè djòb li. Ou ka ekri lèt voye bay prezidan, mande prezidan tèl lwa l ap pase pa bon, li gen dwa pa tande w, men w gen dwa pou voye lèt la ba li. Ou gen dwa pou ekri manm ki reprezante zòn ou an pou di l konsa, Ey, tèl pwogram ki gen nan lekòl la, m pa renmen l paske m wè yo di timoun a 13 an ka fè masisi lekòl la, mwen menm, mwen pa dakò lwa sa, m ta renmen nou chanje li. Ou ka ekri lèt mande jan de bagay sa yo. An gwo, se sa premye amandman konstitisyon an di. Mwen pral fè yon revizyon de tout sa m te di yo. Premye amandman, jan m te di nou an, li divize an plizyè fraz. Premye fraz la se te relijyon, m te eksplike nou poukisa. Ou granmoun, gouvènman pa ka fòse w di w men ki relijyon pou w fè. E gouvènman tou li menm, si w pa vle fè yon relijyon, li pa ka fòse w tou. Si w vle, ou gen dwa pa fè relijyon menm, lalwa sipòte w. Dezyèmman, se libète ekspresyon a lapawòl. Ou gen dwa pou di sa w vle, men se kont gouvènman. Ou pa gen dwa pou di l avèk yon antite prive. Ou pa gen dwa pou moute sou rezo sosyo pou ap denigre moun jan w vle pou di ou gen libète dekspresyon. Sa, se fo. Ou denigre moun nan, se manti w bay sou li, gen sa ki rele difamasyon, mwen menm m ap sou w, m fè w peye sa w pa posede. Twazyèm nan, li pale de libète de laprès. Laprès, Li kouvri evènman l vle, li fè pwogramasyon l jan l vle. Gouvènman pa gen dwa foure bouch pou l di se eleksyon pou l kouvri, non pa gen bagay konsa. Li fè sa l vle. Katriyèm nan, li pale de dwa pou reyini de manyè pezib. Menm jan Martin Luther King te fè, dè milye de moun te rasanble a Washington kote l te prezante youn nan fameux diskou de tous les temps, I Have a Dream, ki ta pral revòlte konsyans ti nèg ki fè Obama te ka prezidan nan eleksyon k te pase yo. Dwa lè George Floyd te asasine, Black Lives Matter te pran tout peyi a pou yo t ap pwoteste kont polis la ki te fè zak sa a. Ebyen se premye amandman ki bay dwa sa. M ap gen pou m tounen nan yon lòt videyo, m ap gen pou m pale de dezyèm amandman, m ap tou ba nou yon ti poul ki pale de dwa pou moun achte zam. Èske w ka achte zam si w gen papye, si w pa gen papye, kisa konstitisyon an di? Mèsi paske w te gad videyo sa. Non pa m se Brown Cliff. Si w poko abòne a chanèl sa, abòne, pataje videyo a, e pa bliye, kèlkeswa travay imigrasyon gen pou fè, tps, rezidans, kat travay, I don't know, you name it, men nimewo telefòn mwen anba videyo a la. Rele m oubyen kite yon mesaj pou mwen, m ap ede w mwen menm pèsonèl. Se te Brown Cliff, lapè Bondye avè nou.